Mèsi pou le byen. Mèsi pou le byen. Ou pa ka konpoze menm kote avè m. Tout sa w fè w ban mwen l. Pou bon m pa bon. Pou bon m pa bon. Ou mal ekri tenten w yo tou. Master Joe TPR Studio. Elton Boy banm beat sa, banm beat sa. Zip zip lapli a. Oh, ti mesye, ti mesye, ti mesye. Yan poze la konsa. Sa k genyen? Se pa blofè w ye. Ah, kòman, kòman blofè a, mesye? Blofè w ye, monchè. M tande w al bay byen men. Mesye, e afè pa m li ye. Nou konnen m pa ka blofe nou. M te di nou m pa ta pral nan egzamen. Ah, on fake ou ye monchè, on fake ou ye. Non monchè, m pap janm fake mesye. E afè pa nou, e afè pa m nou ye. M pap janm fake pou nou. Wè sa m di w lan? M just rete, m ap veye email, epi m pa ret baze sou bay egzamen an. E rete m nèk rete sèlman. Bay gade mwen egzamen tonbe. Bay Baden sa, bay Baden sa. Anben jan m wè la frè, egzamen genlè pete nan pwèl ou. Egzamen voye sou ou wi. Pase twalèt. Mesye, egzamen an voye vre, men m rale kò m, m pa sal. Ou wè sa m di w lan? A entèlijans mwen m rive m met gran may, te gon yon frè k t ap konpoze alantou a menm. Tout sa misye fè, jere m plat. Tout sa l fè li just ban mwen yo. Depi anlè. Konte sou ou. Depi anlè mesye. Pa master, konte sou ou monchè. M pa ta oblije met master devan non. Ou pa gen may. Gran may mesye. Depi misye, depi misye bon m pa ka pa bon. W ap bon monchè. Epi ki mele bouda m pa bon mesye. Timoun, timoun sa yo gen tèt. Yo gen tèt yo wè yo travay. Non, men misye gon ti sans varye nan li. M pa fin kwè nèt mesye. M pa fin kwè nèt misye gon ti sans varye nan li. Men mwen sèl sa m konnen, ki mele bouda m. Kit ou bon, kit ou pa bon. Biden ou pral. M pa al nan Biden menm. Depi m pa bon, m pral Sendomeng. Ou nan bagay sa tou? Sa m t ap fè? M ap ret isi la. Depi m pa bon, m pral Sendomeng. Ou konn bagay sa? Depi m pa bon, m pral Sendomeng. Depi m pa bon, m pral Sendomeng. Vin vin pale, mesye. Mwen m pa rete. Ou pa rete non. M lage. N ap ale. Bat pou egzamen pa pete nan pwèl ou sèlman. Pete nan pwèl. Mwen menm, m pa t oblije met master devan non m. Ou gen rezon rele master a wi. Rèd rèd wi. Master w ye. Zip zip. Lari a. Sa egzamen sa ye? A misye pran egzamen an kon bòlè tou. Wi men. Ou sèyèzman misye ap reyisi nan egzamen sa? A pa ti misye, egzamen gentan pete nan pwèl li deja. Oh! Misye pa tande papa. A pa okipe misye frè. Mwen la fè ti bagay tèt cho la, pa okipe l. Ex mwen m pap janm ka pale l mal Depi m bezwen kraze l ap pote ti kraze m ban mwen Ex mwen m pap janm ka pale l mal Menm si l gen mari depi m bezwen kraze m ap kraze, m ap kraze Ex mwen m pap janm ka pale w mal Yo, Master! Again, bro. Again, my nigga. Poze. Patnè, patnè. Yo, rezilta yo tonbe, frè. Rezilta tonbe? Shit! Ou bon? Pa bon! E pa pou sa m t ale? Depi ou bon, ou bon. Yo! Tout sa w te fè yo te ban mwen yo. Ou pa t fè rechèch la pou al gade si w bon? Ah, m pa rechèch bagay sou e Biden mwen m ap veye. Ok! M pa fè rechèch. Wè mwen menm la, m fin bon la, wè m m tèlman kontan fòk se fèt ki gen lakay mwen frè. Ban mwen, ban, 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 fon tchèk pou mwen tou. Kot telefòn mwen? Ay mwen lakay mwen la, e fèt m bezwen pou fèt tou. Ay gen moun ki pwomèt mwen yo di depi m bon. Ki nimewo dòmi ankò? Y ap ban mwen, y ap ban mwen. Mete l, mete l. Fè rechèch la, fè rechèch la. M ta dwe fè yon 1400 pwen. E, echèk mwen. Kòman echèk la? Kaka voye. E kaka k voye. E, anben, ou pa t byen pran sa m te ba w men. Voye ou ban yo, jan w ban yo a m mete yo wi. Zanmi m, tout sa m fè m ba w l. Jan l ye nan bouyon an m mete l wi. Genlè e krap yo. Ak sa w ekri menm? Gade yon wont, gade yon wont. E pa ti wonte m pran la non. Kaka voye, wè mwen menm la m fin bon. Jan m t ap mache. Lakay mwen gen fèt la. Gen ti poul fri, ti bèf a zèl. M pral manje la. Ou menm w ap fè kaka. Mèsi pou le byen. Mèsi pou le byen. Ou pa ka konpoze menm kote avè m. Tout sa w fè w ban mwen l. Pou bon m pa bon. Pou bon m pa bon. Ou mal ekri tenten w yo tou. M voye anpil bèl bagay ba ou. Ou wè pwoblèm nan? Jan w ban mwen nan bouyon an. Konsa m te ekri l wi. Ou wè pwoblèm nan frè m? M pran tout san m pou m fè bagay la. Ou menm ou ekri l. Epi jan w te konn ap chante. Depi m pa bon m pral Sendomeng. Wi, m pral Sendomeng, kounye a ou wè Sendomeng fèmen, ou pral sou fwontyè, ou pral travay nan kanal la. Master Joe TPR Studio. Aha.